Disip pa pou mwen. Li pou nou. Ban m di nou byen, sa k fè m ap fè sa la a. M pa janm rann mal pou mal. Disip pa pou mwen, li pou nou. Paske gen mouvman lè w fè l ou pa mèt li ankò. Paske rezon k fè m ap di sa la a, m vle pou Enimix jwe. Brutus pèsonèlman, Brutus pèsonèlman, paske fò n chanje sa, n ap pale nou se yonn e bagay. Brutus avèk Zenglen te ban m kou sa a deja. Kote yon pwomotè rele yo pou yo jwe avèk Disip, Brutus di non, a ki afè Disip w ap jwe la? Sa te fèt 2 zan de sela, pa gen pwoblèm. Pou n vin jwe Monreyal la. Tande, pou n vin jwe Monreyal la, Brutus rele pwomotè a, di pwomotè a, a monchè, ou pa benyen Disip, Zenglen ka ba w 1500 moun pou kont li, peye gaz ban nou 2000 dola. Ou pa ka peye yon moun ki vo 20 milyon 2000 dola, m pa t ap pran l. M pa t ap pran l. Konprann? Epi m pa t ap janm fè l tou, paske mwen menm, se yon ekip m genyen. Ase souvan moun ap ofri m 3000 dola pou m vin jwe, m di non. Fè l 5000, m ap ba w tout djaz la. Paske m pa gazman, se yon ekip m genyen an. Brutus di pwomotè a, Ah! Ou pa bezwen just peye Gazzman, ou pa bezwen Disip vin jwe la. Men gade sa k rive aswè a, se gitaris, tande m, se gitaris Disip ki jwe pou Zenglen nan festival la e se li k pral jwe la. Alò sa a, se pa pou, e pa pou Brutus, se Zenglen n ap jere. Bat yon gwo bravo, mèsi. Nou pa jere Brutus, n ap jere Zenglen. Paske mwen menm m se yon fanatik Zenglen. E lè Zenglen derape, se tout rèv mwen pou m te jwe nan Zenglen. M pa wè la Brutus sa di a paske mwen menm fòm jere Zenglen m pap jere Brutus. Bat yon gwo bravo pou Brutus kòm pi gwo ipokrit ki gen nan biznis lan.